Bonjour mes amours, mes enfants, timoun m renmen anpil yo. Kòman nou ye? N anfòm? Kote nou? An nou aplodi jodi a, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi. M kontan wè nou, wè m bat bravo pou nou. M espere n ap bat bravo pou mwen tou. Se zanmi w ki avè w jodi a. Nou ankò sou chanèl Timoun Mèken. Nou envite w abòne chanèl la, like paj la, epi lage yon kòmantè. Granmoun yo, nou envite nou tou, jèn yo, nou envite nou. Men nou espesyalman avèk timoun yo ki se zanmi kè nou. Nou renmen yo anpil. Timoun yo, m renmen nou. M pote pou nou jodi a yon istwa ki vrè, yon istwa biblik ki trè enpòtan. Gen kèk jou de sela, mwen te pote pou nou kesyon de non, lè nou fèt, se paran nou ki dwe ban nou non. E paran yo, m kwè nou te aprann sa byen. Jodi a mwen vin di nou, lè nou fè timoun yo pou nou pa lage yo, nou dwe pran swen fizik timoun yo. Nou tande m paran yo? Timoun yo nou tande? Paran yo gen responsabilite pou yo pran swen nou. Jodi a nou prale nan liv 1 Samyèl oubyen Premye Samyèl. Nou nan Bib la. Nan chapit premye, nou nan vèsè 22 rive nan vèsè 24. Dakò timoun yo? 1 Samyèl chapit premye, vèsè 22 rive nan vèsè 24. Kisa istwa sa a rapòte nou timoun yo? Lè nou gade istwa a, Donk nan liv 1 Samyèl sa a, mwen di nou, timoun yo, gen yon bèl istwa ladan ki montre nou kote ke gen yon mesye yo te rele Èlkana. Mesye sa a te genyen madanm ni ki te rele Àn oubyen Ana, tou depan de lang w ap pale a. Ebyen, moun sa yo, madanm ni te an difikilte pou l te fè pitit. Tande timoun yo. Donk, lè pou l te fè pitit la sanse te pase. Epi, li vin rive yon lè, Bondye beni l, Bondye ba l yon pitit. Premye bagay nou wè nan istwa a, timoun, sonje m di nou, nou nan 1 Samyèl, chapit premye, soti nan vèsè 22 rive nan vèsè 24. Premye bagay nou wè nan istwa sa a, mèzanfan, sèke Lè Ana fè pitit la, li fè yon ti gason, se li menm ki ba l non. Li ale kote Bondye avan menm li te fèt, Bondye di l lè w fè pitit la w ap rele l Samyèl. E non Samyèl la, li siyifi celui qui écoute Dieu. Nou tande? Donk non an te gen yon siyifikasyon de valè. Se sa m te di nou lotrejou, celui qui écoute Dieu. Mentnan mwen di nou jodi a, paran yo dwe pran swen fizik nou. Labib rapòte nou, la kote nou te ye, kote nou ye nan 1 Samyèl la, lè ti gason an fin fèt, yo te gen pou yo te ale nan yon fèt, nan yon zòn ki rele Silo. Epi mari Àn di l, Ann al nan fèt la, li di, non, ti pitit la piti, m panko sevre l, kite m pran swen l, e lè l gwo, m ap mennen l, m pral depoze l nan tanp lan. Nou tande sa m di nou, timoun yo? Sa vle di, manman konnen li te dwe pran swen pitit gason li. Epi l kenbe ti pitit la, li pran swen l, li ba l tete, li ba l lèt, li ba l manje, li benyen l alè, li pa ba l kou move kote. Nou konn wè gen paran yo k ap bat timoun yo nan tèt. Non. Ou bezwen pran swen timoun yo byen. Sa k rele swen fizik timoun yo. Ba yo bon manje pou yo manje, benyen yo, netwaye yo byen. Trè byen, mete rad pwòp sou timoun yo e se konsa timoun nou yo y ap grandi fizikman, y ap devlope. Nou tande sa m di nou timoun yo? Nou tande sa m di nou paran yo? M kwè nou p ap fache avè m. Donk nou gen devwa pou nou pran swen timoun yo. Renmen timoun yo, pran swen yo, benyen timoun yo, netwaye yo, achte bon ti savon pou timoun yo. Achte bon ti shampoo pase nan tèt timoun yo, penyen yo, ti fi yo, fè ti bèbèl avè yo, dakò paran yo? E ou menm ti zanmi m yo, nou wè kòman nou chèlbè, se paske paran nou renmen nou epi yo pran swen nou. Mwen menm si nou wè m chita la m ap pale avè nou, se pa konsa m chita non timoun yo. Ou tande sa m di nou zanmi m yo? Sèke paran m yo te konn pran swen m. fizikman. Donk, nan lòt videyo yo, nou pral montre w ki lòt swen paran yo dwe bay timoun yo, e timoun yo dwe konnen ki swen paran yo dwe nou. Men pou jodi a, n ap kanpe la. Donk, paran yo, yo dwe pran swen nou fizikman. Yo pa dwe lage nou pou kò nou. Lage timoun yo tou piti. Gen timoun tou piti ou jwenn k ap benyen pou kò yo. Gen timoun tou piti, ou jwenn yo sal nan lari, nan lakou a, y ap jwe nan tè. Non, nou pa dakò sa. Nou pa dakò. Timoun yo pa dwe sal. Timoun yo dwe pwòp. Se pou timoun yo benyen alè. S'il le faut ke timoun yo benyen 3 fwa pa jou e menm plis ke sa. Menm lè pa ta gen dlo, fè efò, chache dlo, penyen timoun yo, mete rad pwòp sou yo. Pa kite timoun yo nan mikwòb pou bouton pa kale sou yo. Dakò timoun mwen yo? Dakò paran m yo? Jodi a m vle raple w ou te sou chanèl la Timoun Menken. Nou kwè w kontan ak sa nou pote pou ou jodi a.